Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen anfòm. Yon lòt bagay m vin panse ankò. M ta renmen poze yon kesyon. Kiyès ki konnen Etazini janm fasil? Li ka reponn mwen nan yon komantè nan videyo a. Menm nan tan lontan, e m konnen, menm si w al fè demann viza, nan 100 moun, yo ka pran 2 moun. Se sa k fè, lè Ayisyen an li menm, li jwenn yon opòtinite, li tou lage kò l. Paske, Etazini pa janm fasil, ni nan bon tan, ni nan move tan, pou moun k ap vwayaje. Anplis tou, ki moun k ap gen yon kay, k ap gen yon peyi, pou yo wè 15 mil moun debake yon sèl kou ladan l? Èske l ap santi l alèz? Ou gen lakou la, lè w gade ou wè 15 mil moun debake nan lakou a, kisa w pral di ou menm? W ap rele lapolis. Se bagay sa ki koz. Ou konnen, nou menm sistèm nou an, nou tankou moun ki pa gen akò yonn avèk lòt. Si ke lè moun yo ta pral fèmen antre anba pon Texas la, ou te di moun sa a non, pa ale! Li t ap kont ou. Li t ap di, o, sa w ap di m la, apa w ap di m piko m ale, èske nan peyi papa w m prale? Li t ap di sa. Men, lesansyèl lan, ou kite l ale. Kon w kite l ale, kon w wè a l ap pale, se si e prezidan Biden mal, non, Etazini pa janm fasil depi nan tan lontan. Depi nan tan lontan m konnen grangrann mwen ap di Etazini pa janm fasil. Gen moun nan ki fè dizan, kenzan, ventan l pa ka antre yon fanmi li Etazini. Pou l fè demand pou moun sa a, ou tande moun nan, bagay ki pi fasil nan Etazini, se marye, ou rive, moun nan marye avèk yon moun, ou tande moun nan, e pou rezidans. Apre sa, Etazini pa janm fasil. Men ou tande menm apèl pou moun nan pran pou ou a, yon pakèt detay. Ou tande? Apèl pou moun nan pran pou ou a, yon pakèt detay. Moun nan di, wi, pou m si pou m pran apèl la pou entèl, ke se di, anpil moun ou tande yo voye tounen, se pou menm bagay pran apèl la. Moun nan te fin asèpte, di konsa, ou mèt vini, m ap pran apèl pou ou. Kon moun nan tande moun nan Meksik, li bloke l nan telefòn. Paske nou menm pèp ayisyen, nou mechan. Mwen menm m mechan, ou menm ou mechan. Si ke w te di w ap pran apèl la pou moun nan, e pa lakay moun nan ap fè ladesant, ou te ka pran apèl la pou li. Men lesansyèl la, akòz nou konn sitiyasyon e dyaspora Etazini, nou toujou di bon, si moun nan rive, bagay m wè moun ap voye sou TikTok la. Yo te di wi moun ki Chili avèk moun Brezil, yo pa t dyaspora vre, apa yo voye yo tounen. Ou menm k ap di sa sou TikTok ou mechan epi ou mechant tou. Paske nou bat tout peyi sa yo pou yo ta voye nou Ayiti sa ap vrèman raz. Men ou menm ki deja Etazini e m pa ka di w pou kite nou menm pou antre men nou menm nou menm nou e pa nou menm k ap ki mete tèt nou la. Nou vle yon lavi miyò. Men ou menm k ap gade nou, k ap toujou swiv nou. Etazini pa janm fasil. M konnen nou p ap gade videyo a. E pa fòt e pèp ameriken an ki koz jounen jodi a nou depòte. Se nou menm ki lakòz. Paske nou nan lin nan, n ap goumen. Nou anba pon an, n ap goumen. N ap fè dezòd, n ap ba, oh, se sa! Fò nou panse sa. Èske moun nan li menm, li pral, li pa gen gagè lakay li? Èske li pral asèpte kòk batay sa yo k ap goumen ata pou lin yo mete yo kanpe a? Li p ap asèpte l. N ap achte tikè a, la a kote nou ye nan Kolonbi, n ap goumen. Nou rive Meksik, n ap goumen. Èske nou menm, y ap, pyès moun ap janm renmen nou lakay li? Lè, epi bann sa a, 15 mil kraze nou pral kraze peyi a. 15 mil ta rive Etazini tout, e nou, yo pa konn si nou pa pot zam nan men nou. 15 mil timoun pa konte. Prèske 50 mil moun. Gen sa ki a timoun. Nou tout rive, n ap goumen, lè y ap pouse lòt nan fil la, epi peyi yo pa genyen ladan l. Èske peyi Etazini, lè moun nan nan fil la, moun nan goumen? Non. Nou menm, kote nou ye a, nou fè non nou. Eskize pa emosyon. Ayisyen, Menm jan yon bèt yo rele kalmonson. Kote nou pase nou kite non nou. Kote nou pase fò nou goumen. Kote nou pase fò nou fè dezòd. Kote nou pase fò nou joure. Ou wè? Ayisyen gen yon sistèm. Lè y ap koze avè fanm, yo se yon ti, yo se yon ti mouton. Lè yo nan yon fil, y ap fè yon tranmite, yo tankou bèt. Yo pa konn si gen fanm la, yo pa konn si gen gason la. Koute y ap di, an kantite vye mo, èske menm si blan yo menm yo pa tande, yo pa tande. Men, yo gen yon bagay k ap gade. Y ap wè tout aksyon n ap fè yo, ki pa pèmèt, ki pa yon bèl imaj ditou. Se sa ki koz, jounen jodi a, yo depòte tout moun sa yo ann Ayiti. Paske nou menm nou pa gen inyon. Nou pa gen akò youn avèk lòt. Ou wè sa, m tande yo di Ariel Henry ki siyen, ki siyen akò pou yo fè depòtasyon, men Ariel Henry pa ka okipe tèt li an nan peyi Dayiti. Ou tande l siyen akò, paske li gentan konnen l ap fè lajan sou nou, epi nou menm kòk batay nou ye, nou pèdi, nou pèdi batay la. Nou pèdi tout mache nou te mache, nou pèdi tout rak bwa, tout labou. Tout trajè nou pase, nou bat on pakèt peyi pou nou rive anba pon Texas. Akòz, akòz, akòz pa gen inyon. Si nou te tapatyoula, nou pa t rive antre Mestik, bann sa, 15 mil. Jiskisi, pa t ap janm gen depòtasyon nan Etazini. Se nou menm ki koz. Paske nou pa gen antant yonn avèk lòt. Se sa m ta swete nou. Nou menm ki dèyè k ap al antre. M ta swete nou gade videyo sa a, pa fè menm bagay la. Pa fè menm bagay la. Tann. E franse a di, mieux vaut tard que jamais. Pito mize nan wout ou pot nouvèl. Ou pot bon nouvèl. Pran pasyans nan wout la. E, ou konprann? Pran ti pasyans nou. Pa kouri. Pa mache nan gwoup. Pa goumen nan fil. Lè nou nan fil la, len ap pouse lòt. Lè, ey, èske se kòk batay nou ye? M wè gen de nasyon ki plis kòk batay. Gen Ayisyen, Dominiken. De nasyon sa yo, yo mèt rele yo kòk batay. Ou wè nou menm, Ayisyen, Dominiken, yo mèt rele nou kòk batay. Kote nou rive fò nou goumen. Èske yo te fèt nou, e, m pa konnen, èske yo te fè nou jou batay? Èske yo te fè nou jou, m pa konnen ki jou yo te fè nou. Chak kote nou pase, nou di yo pa renmen nou, yo pa sesi, nou menm ki koz. Nou nan fil la, nou pap tann fin. N ap goumen, n ap pouse lòt, y ap, ou wè gen sa k gwo blòk nan men, gwo baton nan men. Mwen e pa ponyèt mwen k pa gwo, m pa t ka goumen. Ou wè gwosè ponyèt mwen? M te ka al nan goumen nan fil. M pa goumen. M poko rive Mesik non, men m pap goumen nan fil. Si yon moun vle pase devan m, li mèt pase. Se sa pou met nan tèt ou. Si yon moun pile w, ou gentan voye l anlè, ou pa atrap li. Nou nan fil la, moun pa ka manyen nou. Epi len ap pouse lòt. Mezanmi, chache inyon. Nou te wè, nou te met yon anblèm ki te di nou, inyon fè lafòs, inyon pa nou an, m pa konnen ki fòs li fè. Sa k fè n ap pedi goumen, genlè nou pran move desandan. Inyon fè lafòs. N ap goumen, wè lè n ap pouse lòt konsa. Lè y ap pouse lòt. Wè, pou w ta nan fil ayisyen, fò w ta fè 50 jou w ap bat fè. Mwen m pa bat fè non. Fò w ta fè 50 jou w ap bat fè pou w nan lin kote ayisyen ye. Epi pafwa m gade, m di kèt mesye, si m konnen m pa t ayisyen, enben kisa pou m ye? Se yon ayisyen pou m ye tou. Men lesansyèl la mezanmi, m ta swete nou aranje bagay yo. Ou menm k ap kritike moun ki yo depòte yo, ou pa bezwen kritike yo. Se yo menm ki mete tèt yo la. Moun nan depanse 3, 4, 5, 6 mil dola, li rive anba pon Texas. Akòz pa gen inyon ki koz ou wè jounen jodi an gen anpil ki Ayiti. K ap kriye, k ap pale nan radyo, k ap pale nan televizyon, k ap pale devan kamera, yo sesi, yo sela. Se nou menm ki met tèt nou ladan l. Mwen menm, menm si m ta Meksik, m pa t ap antre nan foul. Ou menm, si w vle rive kote w vle rive, pa antre nan foul. Etazini pa janm fasil. Etazini pa janm pa gen depòtasyon. Ou mèt mande moun ki Etazini si Etazini janm fasil. Jamè. Etazini pa janm fasil. Etazini pa janm bay piyay. Etazini pa janm renmen moun. Etazini pa janm renmen pèsòn. Etazini pa janm renmen yon peyi. Pou w antre Etazini, an gwo ponyèt. Lè w fin antre an gwo ponyèt ou, e pafwa yo depòte w, pafwa yo pa depòte w. Men, nou menm Ayisyen ki koz yo depòte nou jounen jodi a. Nou antre twòp. Pa antre pa gouf. Antre yonn avèk yonn aprè lòt. Avèk sa, n ap rive Etazini tèt dwat. Konprann? Pa mete nan tèt nou, peyi a se pou nou l ye. Nou antre pa bann nan, y ap asèpte. Se gouf la ki koz yo voye nou tounen. Si nou pa t antre pa gouf, yo pa t ap janm voye nou tounen. Ou menm kite w gen lakou la, lè w gade yon bann moun antre ladan l, kisa w ap fè? W ap rele anmwe. Se menm jan an tou, Menm si kay papa w ap antre, fò w frape pòt la. Konprann? Fò w frape anvan pou yo ouvri pou ou. Nou menm jan nou antre a nou konnen se lakay manman nou ak papa nou nou t ap antre. Non. Pa antre konsa nan peyi moun. Antre pa 200, pa 300, yo pa t ap janm ouvri. Pa 15 mil, 15 mil 100 timoun pa konte. Mezanmi, atansyon, peyi a pa pou nou. Etazini pa dous tande. Jan nou panse l la, Etazini pa janm bay piyay. Se konsa nou rete. Epi, ou menm ki nan wout la, pa dekouraje, pran wout la avèk pasyans. Epi, n ap rive kanmenm.